Pick me girl, pick me girl, pick me girl. Nan dènye tan sa yo, tout kote nou pase, nou tande y ap pwononse mo sa ki se pick me girl. Ah, tifi sa se yon pick me girl. Jodi a nou pral pale an detay de kisa ki yon pick me girl e tout sa ki enkli ladan l e kibò mo sa soti, kibò l prale e kisa ke li reprezante. Premyeman, n ap defini, anvan nou kòmanse, kisa ki yon pick me girl. Selon diksyonè Google AI a, nou wè ke yo dekri pick me girl la se yon tèm ke yo itilize pou dekri yon fi ki ap chèche validasyon ekstèn, patikilyèman nan men gason. E li konpòte l nan yon sèten fason ke yo konsidere ke li diferan de lòt fi, sa vle di li pa tankou lòt fi yo. Gade medam sa yo k toujou abiye an woz, yo toujou ap mete makiyaj, yo toujou ap mete talon, e yo toujou dramatik. Yo toujou jalou de mwen menm ki toujou parèt bèl san m pa mete pil bagay. Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap gade nan, e byenveni nan podcast Goudougoudou Podcast. Mwen se Widerly, e jodi a nou pral pale de Pick Me Girl. Kisa ki yon Pick Me Girl? M sur ke nou tout gen yon zanmi fi, se swa nan katye nou, o nan fanmi nou ki toujou ap repete mo sa yo ke m pral di a kontinyasyon. Mwen menm, mwen pa nan met grèf, mwen pa nan met ralonj, mwen pa makiye, mwen pa nan mete zong. Mwen menm, m toujou renmen lè m natirèl, mwen pa renmen tèl bagay, tout bagay sa yo. Poukisa nou toujou ap mete tout bagay sa yo? Mwen menm, m pa alèz ansanm avèk okenn nan bagay sa yo. Mwen menm se sèl zanmi gason ke m genyen. M pa nan zanmi fi paske fi twò pale anpil, fi pa janm konnen sa yo vle, fi twò enteresant. Genyen tou ki toujou gen yon diskou. Mwen menm mwen pa menm jan avèk lòt fi papa, sitou lè yo nan yon anviwònman kote gen gason ki ap valide sa y ap di a. Yo toujou anvi konnen kiyès ki pi bon fi, kiyès ke gason pi renmen, depi gason ap pale de ki fi yo renmen, ki fi yo pa renmen, se yo ki toujou devan pou yo di, mwen menm se konsa m ye tou wi. Yo toujou panse yo se yon afè. Mwen menm mwen pa ka ni met zong, ni met, mwen pa konnen kijan, kijan w fè ansanm avèk tout pil ralonj sa k nan tèt ou a, kijan w fè mete zong? Mwen menm mwen pa ka mete yo non, depi m mete l m pa santi m ka fè anyen avè l non. Kijan nou fè pou nou lave vizaj nou? Kijan pou nou fè pou nou fè travay menm? Nou santi nou byen? Mwen, mwen, se natirèl mwen renmen rete. Cheve m se natirèl. Menm pèmanant mwen pa mete. M pa konnen kijan nou fè. Oswa li menm li toujou ap poste sou stati l, depi yon gason, nou konn wè podcast kote gason ap rakonte ki tip de fi yo renmen, tout bagay, yo toujou ap valide gason. Nenpòt sa gason panse de yon fi, yo valide l. Kenenpòt pwoblèm. Yo se yo menm ki pi bon fi ki egziste. Yo pa gen zanmi gason, yo toujou renmen antoure de gason, depi gason ap pale mal a fi, se la yo ye paske yo santi yo menm yo siperyè, yo pa fè pati de gwoup fi ke gason yo menm y ap pale a paske yo nan yon lòt nivo. Se gwoup de moun sa yo ki pa janm renmen soti, ki pa janm alamòd, depi se yon bagay ki ap mennen, menm koulè woz yo pa nan mete woz, yo pa nan makiye, yo pa nan anyen. Depi se yon bagay ke fi fè, ki idantifye yo kòm fi, yo menm yo pa ladan l paske yo pa santi yo fè pati de gwoup. E an jeneral, tout sa yo se toujou pou chèche validasyon maskilen an. Li pa janm ann akò ansanm avèk jenès feminen an, tout bagay se pou l valide gason, pou li valide tout sa ke gason ap fè, tout sa ke gason panse. Sou entènèt la, m toujou ap wè depi yon fi poste yon bèl ti videyo kote l ap danse, kote l ap fè yon bagay, yo toujou anvi moute. Depi w wè yo la, yo menm manje yo pa ka fè non, depi w wè kay yo tou sal, yo pa ka fè anyen non. Tankou se yo menm, piske yo menm yo p ap fè videyo, yo pa alamòd, yo pa mete grèf, yo pa mete lace, yo santi ke yo siperyè, sa vle di yo pa menm jan avèk lòt fi. Tankou pa egzanp, Lòtrejou mwen wè zanmi m mete yon stati kote ke li di, li menm, li, yo pa bezwen depanse nan zong ni cheve pou li, li menm se yon fi fasil ke li ye, si ou genyen l nan vi l, ou p ap depanse paske li pa nan fo zong, li pa nan fo cheve, li pa nan mekòp. Si yon gason ta pran l mete nan vi l, tout bagay ap fasil pou li paske li menm li diferan de lòt fi paske li pa asepte mete zong, li pa asepte mete cheve, sa vle di li siperyè. Se li menm yon gason ta dwe chwazi olye l chwazi yon lòt fi ki li menm li mete zong paske gason an li menm l ap santi l pi konfòtab ansanm avèk li. An rezime, yon pick me girl se yon fi ki konsidere ke li menm li siperyè de lòt fi yo paske li pa konpòte l, li pa panse, li pa fè menm jan ke menm bagay ni menm jan, li pa konpòte l menm jan, li pa fè menm bagay ke lòt fi yo yo menm yo fè a. w ap toujou wè ke li konpòte l plis konsa e konpòteman sa yo plis lè li antoure l de yon gwoup gason osinon de yon gason. E si ou menm kòm fi l, kòm zanmi l, kouzin li, kenenpòt bagay, w ap fè yon diskisyon ansanm avèk yon gason de yon bagay ke ou wè ki pa nòmal pou gason panse de fi osinon yon konpòteman ke gason pa dwe gen anvè fi, l ap toujou nan bò pa gason yo, paske li menm se validasyon gason ke l ap chèche. Validasyon ou menm kòm fi pa enterese l, tout sa ke l ap fè se pou l ka valide nan zye jenès maskilen an. Sa ke gen anpil fi konsa an Ayiti, nan kominote ayisyèn nan jan nou vle di l la, ki konsa anpil, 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 sitou sou entènèt, paske mwen se yon moun ki gade anpil TikTok, pa tèlman TikTok, men Reels sou Facebook. Epi m toujou wè kòmantè konsa. Depi yo wè yon bèl fi poste yon videyo, yon bagay, yon perik, sitou, sitou si moun nan renmen chanje cheve, koulè cheve chak jou, chak semèn, chak konbyen tan, premye kòmantè w ap wè ke y ap mete, ou gen pou wè l pa menm konn fè manje non. Ki, depi yon fi poste yon videyo avèk yon zong long, kijan nou fè? Se yon pakèt fi parèy li ki ap chèche validasyon, sitou like ansanm avèk kòmantè lòt gason anba pòs moun nan ou wè k ap poste jan de kòmantè sa yo jis pou yo ka jwenn validasyon maskilen an. Bon, ase, nou manje do pick me yo twòp. Kounye a nou pral pale de kisa ki pwodui yon pick me girl. Ki sosyete, ki antouraj, ki manman, ki papa, ki fanmi, ki zanmi ki pwodui yon fi pou l vin devni yon pick me girl, pou l ap chèche validasyon maskilen odela de tou, tout sa ki enterese l se jwenn validasyon maskilen an plis ke tout bagay. Se pou gason ba l rezon, se pou gason di l bon, se li k pi bon fanm ki egziste, se avè l ke tout vle ye. Men, premyèman, fòk nou dakò ke sosyete ayisyèn nan se yon sosyete trè trè mizojin. Se yon sosyete ki valide gason plis ke fi, tout sa gason fè bon, tout sa fi fè pa bon. E depi ke nou ap grandi nan katye kote nou rete a, nan zòn, nan apatman, m pa konnen, nan lakou kote w grandi a, te toujou gen yon gwoup moun ki toujou ap felisite osinon ki toujou ap di w men kijan yon fi dwe ye. Yon bon fi nan antouraj nou, se yon fi ki pa mete fo zong, ki toujou rete bon timoun, ki pa janm swiv mòd, ki pa janm soti, ki toujou rete lakay li, swa l al legliz, lè l sot lekòl, li ale dirèkteman lakay li, li pa janm fè anyen ki mal. E nan tèt yo te toujou di nou ke se tip de fi sa li menm ki pral jwenn yon bon gason lè li gran pou marye avè l, pou leve l atè a si se pòv, paske lòt fi yo ki mete fo zong, ki mete cheve, ki mete sesi, ki mete sela yo, yo menm yo pap jwenn moun leve yo atè a. Kijan y ap fè jwenn moun? Bon, yo twòp pou gason. Tout sa ke sosyete a di nou, se yon fi ki konn fè manje, yon fi ki konpòte l plizoumwen jan sosyete a vle a, jan gason yo vle a, jan gason yo renmen an. Yon fi ki p ap fè videyo, ki p ap fè foto, ki pa montre l twò enteresant, ki pa montre l toujou renmen bèl, ki pa montre l twò sou tout bagay ke fi bezwen yo, se li menm ki siperyè a lòt fi, se li menm ki ap jwenn yon bon moun marye avèk li, paske lòt yo li yo, yo pa vo yon moun marye avèk yo, paske yo twò enteresant, yo twò swiv mòd. Men tou nou jwenn nan fim kote ke yo moutre nou ke se toujou aktris fim nan, moun ke gason renmen an, se pa fi ki gen zanmi an. Se fi ki toujou apa, fi ki toujou tout sa ke l ap fè se etidye, ki pa janm makiye, ki toujou rete apa, ki pa gen zanmi, ki timid, ki pa soti, ki pa janm makiye. Nan fim yo toujou montre w, mwen pa ka sonje non fim nan, men m ap mete kèk non fim nan ekran an kote ke yo mete esteryotip sa, kote ke toujou gen premye menaj mesye yo, se toujou yon fi ki renmen makiye, ki renmen soti, ki renmen mete zong, epi li toujou jwenn yon dezyèm ki pa renmen, sèl sa ke li fè se etidye, li pa renmen soti, li pa renmen fè anyen. E se avèk li ke gason an toujou tèmine. Se sa k fè ke, epi yo toujou mande, montre yo ke li menm li pi bon ke lòt fi yo, paske li menm li pa fè yon seri de bagay ke lòt fi yo fè, li pa renmen mòd, toujou se pantalon, yon tenis ki nan pye l, yon linèt, paske li menm li siperyè a lòt fi. Kounye a n ap pase ansanm avèk twazyèm etap la ki se entènèt. Pandan entènèt vin vini, gen Facebook, gen TikTok, gen YouTube, kote ke yon pakèt moun deside kòmante depi yon fi fè yon videyo, menm si l pa gen okenn rapò pou wè ansanm avèk anyen, ou toujou wè yon gwoup fi ki swadizan siperyè a li menm toujou ap vin fè l lamoral, toujou ap vin di, Ou gen pou wè l pa janm konn fè, li pa menm konn fè manje non. Ou gen pou wè lakay li tou sal wi. Ou wè l ap poste videyo sou TikTok. Tout sa yo se pou moutre ke yo menm yo siperyè paske yo menm yo pa fè videyo sou TikTok. Malgre mwen menm mwen pa fè videyo sou TikTok non plis, men yo vle fè w konprann ke yo pi bon ke lòt moun ki ap fè videyo sou TikTok yo. Malgre gen anpil bagay ki ap pase, anpil bagay mal k ap pase sou TikTok la tou wi, men brèf, sa se pa sijè a, n ap kite sa pou yon lòt pòdkas. Men yo vle fè w konprann ke ou pa dwe fè tout sa lòt fi ap fè, ou pa dwe konpòte w menm jan tout lòt fi ap konpòte w, ou dwe bliye pati feminen w lan pou w anbrase sa ke sosyete a, sa ke lòt gason di w pou w fè paske ou dwe diferan de lòt fi. Ou pa dwe menm jan avèk lòt fi pou w ka yon bon fi. E sa k vin pi mal nan tout deba sa ke n ap fè a, se ke alafen nou reyalize ke gason pa renmen tip de fi sa yo vre ke nou panse a. Nou panse si nou pa te mete fo zong, si nou pa mete fo cheve, si nou pa mete tèl rad, si nou pa mete bagay, se lè sa n ap jwenn yon bon moun renmen nou. Epoutan manti. Alafen nou dekouvri ke moun ke gason fè nou panse ke yo pa renmen an, moun ke sosyete a fè nou panse yo pa renmen an, se avèk li ke gason an li menm li pral twonpe w. Ou konprann? E yon lòt kòmantè, anvan ke nou tèmine, yon lòt kòmantè ke yo toujou ap fè anba videyo fi yo. Ou toujou tande fi yo ap ekri, ou gen pou wè wi, se moun sa yo wi ki pral jwenn moun marye avèk yo, ki pral jwenn moun mete yo nan kay, ki pral jwenn moun fè sesi, fè sela pou yo. Paske mwen menm, mwen menm ki yon ti sen ki siperyè, ki pa sòti, ki pa mete fo zong, ki pa mete fo cheve, m pap jwenn moun marye avèk mwen, epi se ti dam sa ki mete yon ti jip kout, ki al fè TikTok la wi, se li menm wi kap jwenn moun marye avèk li. Se tankou yo vle fèw konprann ke non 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 ou pa moun sa ap fè a ou dwe diferan, ou pa dwe fè menm bagay ke lòt fi ap fè. Se pou sa wap jwenn yon bon moun chwaziw e metew chita. Well, m espere ke m te byen esplike nou an jeneral kisa ki yon pick me girl e kijan sosyete a li menm li fòme l. E mwen espere w kòmante nan kòmantè la tout atitid ke ou wè si ou gen yon pick me girl, si ou gen yon pick me girl nan antouraj ou, nan fanmi ou, osinon si ou menm ou se yon pick me girl. Paske nou tout te pase yon ti etap konsa. M espere ke ou te renmen podcast sa, nimewo 2 Goudou Goudou Podcast. Se yon podcast kote m pale de anpil bagay ki ap fè bri nan tèt mwen, men ke m pa jwenn moun pou m pale avèk li. M deside kreye yon podcast pou m ka an jeneral pale, pale devan kamera paske mwen renmen pale devan kamera. Alò, mèsi paske w te gade podcast sa, n ap wè nan yon lòt podcast. M ap poste 2 podcast, 2 videyo pa semèn nan podcast sa. M espere ke w renmen l. Abòne a chanèl la si w ap gade sou Facebook ou sou YouTube. E mèsi. Pa bliye kite yon kòmantè, se sa ke m renmen. Bye bye!